Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Kòman nou te pase jou yo? Nou byen? Di m non. E m ta swete mwen voye yon gran salitasyon a tout nouvo abòne m e ansyen abòne m ak yon moun ki voye yon moun vin abòne ansanm avèk chanèl la. Pou moun ki ap di yo pa wè nimewo telefòn mwen, mwen toujou di sa, se paske moun nan pa gade videyo yo ki fè moun yo pa tande sa m di a. E m ta swete nou gade videyo a pou jiska lafen. Pou moun ki ap mande m nimewo telefòn mwen, e si nou gade akote pwofil YouTube mwen an, n ap wè nimewo pwofil kote ki gen foto a. N ap wè nimewo telefòn nan, antouka m ap di nou nan bouch. Nimewo telefòn nan se 829 8 29 an. Nimewo telefòn nan WhatsApp li ye. Plis 1 829, tande byen wi, plis 1 829 569 23 69. Nimewo telefòn nan pou moun ki ap mande m nimewo telefòn nan se 8 e se plis 1 829 569 23 69. Li gen WhatsApp sou li. Ok, si nou pa mete plis 1 an, si Ayiti ou ye li pap moute, kèlkeswa kote ou ye a, fòk ou mete plis la. Ok, jodi a m vin pale nou de kèk medikaman mwen genyen. Si yon moun enterese, ou ka pase pran pa w. E si w bezwen yon boutèy dechouke nanm tou, ou ka pase pran pa w. E gade videyo a pou jiska lafen. Jodi a m vin prezante nou kèk remèd. Mwen gen lwil salband, salfanak la. Mwen gen lwil la. Mwen gen lwil salfanak. Mwen gen lwil salfanak. Mwen gen anpil lwil salfanak. Mwen gen anpil lwil salfanak. Mwen gen lwil salfanak. Men yo. Mwen gen plizyè lwil salfanak la. Mwen gen lwil sa, rejete nanm. Li rele rejete nanm. Mwen gen ti lwil sa ankò. E toujou menm rejete nanm nan li ye. Sa se mal la. Sa se femèl la. Sa se salfanak la toujou. Salbande. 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 Ay rejete nanm, sa gentan konpoze pou yon moun. Sa se fiksyon pou pase sou ou. Mwen gen ti lwil de woz tou, si yon moun enterese, ki pa konnen. Mwen genyen ti remèd sa, se pou chofe matris. Pou moun ki pa ka ansent, se pou chofe matris pou moun ki pa ka ansent. Mwen gen kèk fèy revini bonnanj. Sa se vrèman revini bonnanj. Mwen gen lyann bite pa tonbe. Mwen gen kèk ti bwa la tou. E ou menm ki gen yon nanm ki ap fatige w, pa regrèt kontakte m, m ap ba ou bon jan ti resèt natirèl. Nou konnen timoun, se avèk nou m ap travay. Mwen toujou chache pou m pote pou nou. E timoun, lè n ap bwè remèd pou nanm yo, pa bwè dlo glase, pa mete pafen sou ou, pa kouche sou kabann e pa neglije bwè remèd yo, resèt yo bon. Resèt yo bon. Si w swiv epi ti bagay ki rele sèks la tou fòk nou fè pandan n ap bwè remèd la pa fè l. Nou ka pi devan, nou ka fè 7 jou nou pa fè l pou moun ki gen madanm, pou moun ki gen mari yo pa fè sèks. Si w ta renmen trete, ou ka fè 7 jou ou pa fè sèks. E mwen genyen lwil derisen la. Mwen genyen lwil derisen. Mwen gen lwil derisen tou. Mwen gen lwil trankil. E mwen gen lwil derisen, mwen gen lwil trankil, mwen gen lwil sent. E m ap tou di nou sa, mwen lage kèk videyo mwen nou pa fè l, ou menm ki gen yon nanm ki ap fatige w, kisa w ap fè, w ap pran yon ti lwil sent, w ap pran yon ti lwil sent, mele l ansanm avèk 3 grenn sèl, met yon ti kleren blan, bat li, epi priyè a. Si yon moun enterese, ekri m senpleman mande m priyè a, m ap voye l pou nou. Ki fè m p ap kite priyè a nan deskripsyon videyo a, lè w kite l moun nan ekri w li di w li pa jwenn ni. Epi tou si w bezwen soulaje ansanm avèk nanm nan, sa pral de tan. Si w bezwen. Si w bezwen soulaje. Si w bezwen soulaje ansanm avèk nanm nan, sa pral depan, mwen gen byè Ayiti a pou vann. Mwen gen Prestige Ayiti a pou vann. M montre nou. Si w bezwen soulaje ansanm avèk nanm nan, w ap achte yon aransèl, w ap pran 3 tèt lay vyelèt. Yon aransèl, w ap pran 3 tèt lay vyelèt, w ap mete aransèl la, pile l, pa lave l. Pile l ansanm avèk 3 tèt lay vyelèt la byen byen fen. Epi w ap koule l, w ap vide yon byè cho ladan l, w ap koule l, w ap bwè l. Men w ap fè sa maten bonè avan solèy leve, w ap bwè l ajen. Ti rès la w ap pase l nan tout kò w, lè w fin bwè remèd la, w ap tire kò w dèyè. W ap tire kò w devan avan, ponyèt ou devan, apre sa w ap tire yo dèyè. Epi al chita tann repons. Men lè w ap fè resèt sa yo, tankou resèt aransèl la m pale de li a. Tankou lè w ap pran resèt sa yo, lè w ap fè l maten bonè, pa manyen dlo frèt la. Pa sèvi nan dlo frèt. Pa mete pye w atè. Li p ap pase w. Pa sèvi nan dlo frèt. Depi w konnen w pral fè pile lay la ansanm avèk aransèl la, pa mete pye w atè frèt, pa manyen dlo frèt. Li p ap pase w, li p ap fè anyen pou ou. E li p ap pase w, li p ap fè anyen pou nou timoun. Pa neglije pran ti remèd nou, pa neglije lè w fin bwè remèd sa a, m di w la byè a avèk aransèl lay la, w ap fè yon soup pou blanch, san sèl, san anyen ladan l, ou ka met yon ti kalbè tou piti. San sèl, san anyen ladan l, yon ti kalbè tou piti, piti, piti. W ap tann li frèt pou bwè l. Epi tou, si w ta renmen pran yon medsin, lè w fin pran remèd la, w ap mete lwil sent, lwil derisen, w ap bat yo ansanm, w ap bwè 3 kiyè epi rès la pase l nan kò w. Lè w fin pran resèt dechouke nanm nan. E ou menm tou ki bezwen yon boutèy dechouke nanm, ou mèt di m, m ap prepare l pou ou paske le 15 m ap voye remèd Ayiti. Ok. Pou moun ki aletranje, nou pa bezwen neglije kontakte m. M ap ba nou bon jan resèt natirèl. Ou menm ki gen yon pèdisyon dyab rasyal, pèdisyon natirèl sou natirèl, pa regrèt kontakte m. Ou menm ki gen yon maladi epilepsi, pa regrèt kontakte m. M ap ba nou bon jan sèvis. E m gen bon rasin, bon jan rasin dechouke nanm. Pa regrèt, m ap ba nou bon jan sèvis. E mwen retounen ankò, mwen te di nimewo a de bouch, m ap make l sou kote foto pwofil mwen an. Kote m ap di timoun pataje videyo a, m ap make l la pou moun ki ap mande m nimewo a. E anplis ankò, e pou moun ki ap mande m nimewo a, m ap make nimewo a pou nou. E m ap retounen di nou nimewo a. Nimewo a se 8, e, plis 1 829 569 23 69 WhatsApp. pa mande m nimewo a, mwen kite nimewo a, nou pa gade videyo yo. Si nou te gade videyo yo, lè n ap gade yon videyo, ale li kòmantè yo, gade nan kòmantè yo pou nou jwenn nimewo telefòn nan, m di nou de bouch. E timoun pa neglije bwè remèd, ou menm ki pa ka pran boutèy dechouke nanm, ou ka bouyi fèy pwa kongo depi maten, ou ka bouyi fèy ti mèt siyen, ou ka bouyi fèy ave, ou ka bouyi fèy monben bata, sa ki rele konsin nan. Ou ka bouyi li, ou ka bouyi fèy pwa kongo cho a, ou menm ki poko ka pran yon boutèy dechouke nanm. Ou ka bouyi yo pou soulaje ou. Gen ki santi yon tèt fè mal tou, ou ka pran 3 pye vèvenn a tout rasin, fin netwaye l, pile l, mete l nan yon ti moso twal, mare l sou tèt ou, koule l pa dèyè. Ou menm ki gen yon tèt fè mal sou natirèl, 3 pye vèvenn nan ap ede w anpil. Ebyen timoun, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap rewè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, babay, se te zanmi pa nou.